Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa a e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Non pa mwen se Loudji e jodi a nou pral fè yon ti koze sou dimanch Pak oubyen dimanch de rezirèksyon epi ki wòl ou jwe nan listwa sa a, ki idantite w nan listwa sa a. Dimanch de Pak raple nou yon dimanch kote ke Jezi te genyen viktwa sou lanmò. On dimanch kote ke viktwa sa a revele nou pouvwa levanjil lan, yon pouvwa ke jodi an k ap viv andedan nou. Lè mwen di andedan nou, mwen vle pale de nou tout an jeneral, kèlkeswa relijyon, kèlkeswa kwayans ou, nou tout gen aksè avèk pouvwa sa a, paske san Jezi te koule pou tout moun. Ou gen dwa chwazi pa itilize pouvwa sa a, oubyen ou gen dwa chwazi nye pouvwa sa a, men nou tout genyen yon pòsyon nan tab kote Bondye ap manje an. E se sou konfyans sa a jodi an ke nou chita, kote ke n ap deklare pa gen ankenn pandemi, pa gen ankenn kowonaviris ki ka vin vòlè jwa sa a, ki ka vin vòlè pouvwa sa a, ki ka vin vòlè sekirite sa nou gen anndan kè nou an. E ke jodi an, mwen vle pataje 2 pwen avè w e ke tout vèsè, tout chapit ke mwen prale site la yo, m ap kite li anba videyo an pou nou, nou ka al tcheke l aprè. Ok? Premyèman, nou pral pale de viktwa Jezi sou lanmò. Nan 1 Korentyen 15, vèsè 55 epi 57, nou wè kote apot la ap poze kesyon, l ap di ke lanmò, kote viktwa ou? Lanmò, kote agiyon ou? Agiyon an, se sa nou te ka rele on kwòk oubyen on bèk an kreyòl. Se kote ke, se tankou on pwen kote ou ka transfere yon bagay. Agiyon lanmò se peche. E ke sa mennen nou nan Women 5, vèsè 12 a vèsè 21, kote ke nou pral wè akoz de Adan, akoz dezobeyisans Adan, lanmò antre nan mond lan. E ke on lòt kote, n ap wè akoz de obeyisans Jezi, akoz de sakrifis ke Jezi vin fè pou nou an, nou ka gen aksè avèk Bondye, nou ka rekonstwi kòmsi tout sa nou te pèdi, tout relasyon sa nou te pèdi akoz peche Adan an avèk Bondye. Jodi a, mwen vle ke ou rekonèt, mwen vle ke ou konnen ke ou pa nenpòt moun. Mwen vle ke ou konnen ke ou vo san de Jezi. Mwen vle ou konnen enpòtans pri sa ki te peye pou ou an. Mwen vle ou konnen ke ou se yon pitit Bondye, ou se yon mirak de Dye, e ke ou pa gen ankenn dwa pou pran mirak sa pou fè l tounen yon bagay ki òdinè. Ou pa gen ankenn dwa pou pran mirak sa pou fè l tounen yon bagay san valè. E tout sa yo mennen nou nan dezyèm pwen an, ki se lagras. M santi ke anpil nan nou gen yon ide ki pa vrèman kòrèk, oubyen nou manke konprann kisa ki lagras lan. E n ap jwenn sa nan Efèz 2, vèsè 7 a 9. Kote ke yo pale, Labib pale nou Labib pale nou kòman un peu sou sa ki lagras lan e ke nou ka jwenn plis enfòmasyon la. Lagras se yon bagay ki gratui. Lagras se yon kado. Lagras se tankou souf sa ou genyen ke w ap respire chak jou an. Pa gen anyen ou ka fè de bon pou genyen l, konsa tou pa gen anyen ou ka fè de mal pou genyen l. Dye pèmèt ke tout moun, menm si li yon move moun, menm si li yon bon moun, respire. Enben, se de menm pou lagras lan. Dye pèmèt ke tout moun gen aksè avèk lagras lan, ni si ou te bon, ni si ke ou pa t bon moun, ou gen aksè avèk lagras lan. Se yon bagay ki gratui, pa gen anyen ou ka fè pou sa. Se kòmsi Bondye leve maten an, li di, ou, mwen renmen fòm tèt nou tout, m fè nou kado lagras. Se sa ki lagras lan. E ke jodi a mwen vle ke ou konnen kèlkeswa moun ou ye an, kèlkeswa nan ki estasyon ou ye nan vi w antanke pèsòn, mwen vle ou konnen ou gon gras ki gratui pou ou e sa ba ou aksè pou w rele tèt ou pitit Bondye, ou gen aksè a tout richès Bondye genyen sere pou kèlkeswa moun nan, ou se eritye e ke jodi an mwen vle ou konnen ke ou gon papa k ap veye sou ou. Mwen vle ou sispann viv tankou viktim. Mwen vle ou sispann viv nan povrete. Lè m pale de povrete, m pa pale ou de lajan oubyen de liks. M ap pale ou de mantalite. Paske pa gen pi gwo povrete ki te ka egziste ke yon povrete mantal. Se sa k fè Labib envite nou ke chak jou nou sipoze renouvle mantalite nou. E apati de la, mwen deklare ke ou ka kòmanse genyen yon revelasyon tou nèf, ke ou ka kòmanse konprann kisa ki gras lan. E jou ke ou konprann li byen e ke ou aksepte l, paske li gratwi men ou sipoze aksepte l, e ke jou ou aksepte l, ou va kòmanse viv lavi Bondye gen pou ou an. Ou va kòmanse antre nan tout bèl plan ke Dye genyen pou vi w lan. Paske li di ke mwen menm Letènèl, mwen konnen ki plan ke mwen fè pou vi w, des plans de paix et non de malheur, pou yon avenir avèk yon esperans. E ke Dye pa yon Dye ki bay manti, Dye pa yon mantè, e tout sa li di se wi epi amèn. Mwen pa konn kiyès ou ye, mwen pa konn pase w, mwen pa konnen prezan ou nan moman sa. Mwen pa konnen ke si ou konn tande pale de Bondye jan ke ou sot tande m ap pale de li an la. Mwen pa konnen ke, petèt ke ou ka konn kiyès ki Bondye, men ou pa vrèman gen yon relasyon avèk Bondye. Men jodi an, si w ban m pèmisyon, mwen ta renmen envite w pou fè priyè sa avè m, pandan ke w ap repete aprè m. Senyè Jezi, mwen bezwen ou. Mèsi poutèt ou te mouri sou lakwa poutèt peche mwen yo. M ap louvri kè m ba ou, m ap resevwa ou kòm Mèt mwen, kòm Sovè mwen. Mèsi pou plan ke ou genyen pou vi mwen. Jodi an, mwen deklare ke mwen resevwa ou ak tout kè mwen. Amèn. Mwen kwè e ke mwen konfye ke si ou fè priyè sa avèk tout kè ou, w ap sove, paske pawòl lan di ke si ou konfese a bouch ou ke Jezi se Mèt lan epi li se Senyè an, ou va sove. M ap mande w pou chache yon legliz, pou chache konekte w avèk yon legliz ki ka ede w grandi espirityèlman. Mwen renmen w, m ap priye pou ou, e mwen swete w yon bon dimanche de Pâques. À la prochaine!